live. Rele Mika anba live la. Pa gen moun ki gen telefòn Mika la. Mete Mika anba live la pou mwen silvouplè. Mika ki t ap di m kaka. Mika k fè dèzane ap joure m san rezon. M pa konn sa m fè l yo. Mika, Mika, Mika. Mete Mika nan live la pou mwen mezanmi oh mezanmi m leve jodi a m pantan m sote m etone oh m di Jezi Mika genlè sot pran kèk bòz oh apre sa m di oh Jezi manbo a genlè rive sou Mika apre sa m di oh Jezi sa se travay ou li ye mezanmi Letènèl se ou k frape Mika oh Jezi frape Mika humm Jezi frape Mika mezanmi Mika ap ba on love a Blonde light. Menm Mika ki tap joure Blonde light la Mika ap ba on love. Guys se pou m montre nou ke Mika son moun mwen rankontre, m pa konn Mika ni an pent ni an penti, se sou Facebook mwen wè Mika, m pa janm rankontre Mika, m pa konn kiyès Mika ye. Bon aparamman Mika di ke li konnen m, mwen t abite bò lakay li, bon m pa konnen, li kapab vrè paske lap pale de Carrefour Feuille, mwen grandi Carrefour Feuille, Mika gen dwa te konnen m. Ok. E Mika gen dwa te konnen m vrèman vre, so m pa ka di ke se manti. Li kapab te konnen m, men se pa yon moun mwen konnen fizikman, m konn wè l, m pa konn kiyès ki fanmi Mika, m pa konn kot Mika sòti. But jan m di nou an, mwen leve nan zòn Carrefour Feuille, Mika te ka te konn wè m, Mika, m ka, Mika, m pa, I don't know, m pa konn nan ki sans, nan ki kontèks, ki jan ke Mika di ke l konnen m. So, mwen wè Mika sou Facebook, sou entènèt lan, se paske m te gen pwoblèm avèk Ralph, epi Mika te vin antre nan pwoblèm nan, epi Mika t ap defann mwen. Mika t ap defann mwen, defann mwen, defann mwen. Epi apre sa, Mika vin ap ban m kaka, ban m kaka, ban m kaka. Epi Mika fè dèzane l ap joure m vrèman vre. Epi jodi an mwen wè Mika ap ban m love. Ok? So, se pou m montre nou kòmsi ke anpil fwa, On moun konn ap atake w, joure w san rezon, w pa konn pou ki rezon, paske w pa fè moun nan anyen. Paske mwen m pa fè Mika anyen, m pa konnen, m pa konn. Dayè, on moun ou pa konnen, ou pa kapab fè l anyen vrèman, ok? Mwen se yon bèl jèn demwazèl ki fè anpil efò e se sou Facebook la, entènèt la, la li fè tout efò li, tout avansman li, l achte kay li, bèl machin li, li ouvri biznis li. So, m panse ke se yon moun ke, an un mot, m kapab di ke ki fè anpil efò avèk tèt li. E dèfwa m konn ap gade l, m konn ap poze mwen kesyon, ok, Mika, se la sou Facebook la ou fè ti kòb ou menm jan avè m, men pitit ou ka kounye a ap woule bèl machin, abite nan bèl kay, paske m sonje lè Mika te nan ti apatman menm jan avè m, li te konn ap montre l ap fè ti live li. Se yon timoun ki evolye nan kominote a la sou Facebook la menm jan avè m, ki fè pwogrè sou Facebook la, so m panse ke kòmsi ke nou te ka plis yon enspirasyon pou Mika olye ke pou m te pou l te fè de mwen yon moun ke l ap joure. But m panse ke avèk pasyans e inyore moun tou, silans tou, paske dèfwa se pa, gen moun ki joure w dèfwa se pa paske ou fè moun nan yon bagay, se paske moun nan gen yon bagay avè w, se tou senpleman petèt moun nan wè l nan ou, moun nan retwouve l nan ou menm, e mwen menm, Alo? Gran fanm nan tou mont a kon lyon. Gran fanm nan tou mont a kon lyon. Oh my God. Thank you, baby. Thank you. Tan Mika sanwont, sa pa sa. Sa l te fè w? Paske, kite m onèt avèk tout moun yo. Nou konn ki rezon ki fè jounen jodi a. M di, you know one thing, m pa t gen prèv ke Blonde te fè m anyen. Kite m korije sa. Men ki kote sa vin touche m. M di, you know one thing, I must stop. M ap kanpe sa. Paske, ok, depi aprè Stéphanie te monte l joure m, lè m te konn ap joure moun pou nou, pou ou nan entènèt la, m pa janm panse anyen ankò. Just acting crazy like that, joure chak jou. Epi, mwen vin al fè yon live dènyèman, m ap joure w toujou. Epi manzè ka wè l monte, l trete pitit mwen de kokobe, retarded, this, this and that. Li fè m mal. Paske menm rezo ki fè m te parèt nan rezo a, m te fè konnen m konnen w depi nan enpas Bazil, se paske m pa t kontan lefè ke Vicky Bon Bagay te di Vèwòn masisi. Paske tout manman sansib pou pitit, tout doulè yon manman se pou tout manman. Epi mwen swiv aprè manzè Carole fin monte, li di timoun nan kokobe, Le lendemain ou monte, ou di moun pa joure pou mwen. Paske m wè w, m konnen w wè live li an. Epi m di, manmi m di Mika ou wè jan Blondy ap reponn fi a? Li di moun pa joure pou li. Sa vle di li pa apiye fi a k ap di timoun nan kokobe a. Yonn nan rezon yo tou se manmi m. Manmi m di, nou te ret sou menm katye, nou youn konn lòt. Poukisa w oblije chak jou ou joure l pandan ke ou toujou met on mit nan tèt ou, li te trayi w, w ap joure moun pou li, w ap fè dat pou li, this and that pou li, epi Stéphanie menm vin joure, epi w panse se li k voye Stéphanie. Ou pa t gen prèv de sa. Epi m di manmi sa w di a e vre wi. Paske aprè yon live m gade tou ou di konsa, li bèl lè nou gen lapè pito, li bèl lè pa gen chen manje chen, yonn manje lòt. Manmi m di w bèl t ap pi bèl vre, tout moun ap fè kòb, tout moun nan bò pa yo, yonn pa atake lòt. M konnen dèfwa ti bif nan rezo bon, li ba w lajan, men e si yon jou w ta mouri epi w al a tout bagay sa yo pandan ke moun nan pa janm fè w anyen vreman? Moun nan pa janm kanpe l joure w, li pa janm kanpe l di anyen mal de ou, e ou asime ke se li menm ki di Stéphanie joure w a lepòk, 5 ans de cela, ou pa t gen prèv de sa vreman. Men poukisa Stéphanie te joure w? Paske lontan, ou konnen, petèt jalouzi, m pa konnen, paske m pa nan kè l. Paske lontan vreman, chak jou m te nan paj ou, chak jou w ap poste Mika, chak jou Mika ap poste w, 5 ans de cela oubyen 4 ans de cela, m kwè. Apre sa, e gade m gade nan yon jou fin poste m, epi nou fè kòmantè, n ap griyen dan, n ap bagay, Le landemen m wè Stéphanie vini l di, oh, Mika pa sesi vre non, l pa sela vre, l tonbe joure m, l ap di anpil bagay. Epi m di bon, Blondedy wè Stéphanie ap fè tout sa yo l pa di l anyen. Tandi ke defwa manmi m di Mika, ou joure moun twòp pou Blondedy, moun entènèt yo dyab, ou pa dwe foure pye w nan bagay konsa, kite Blonde jere afè l a moun li. Epi m di manmi wè tout sa m ap pran nan rezo a, gade jan Blonde pa stop Stéphanie, Se mit sa k te toujou nan tèt mwen, ke se ou menm ki ipokrit ou kite Stéphanie joure m, pandan ke mwen menm, m ap joure moun pou pitit ou. Epi se konsa sa te vin rete la. Men lè m gade m wè jan lè manzè Carole di timoun nan kokobe a, ou te ka apiye l, ou te ka pa di anyen, m wè nan de mon live ou di moun pa joure pou mwen non mwen menm m pa sesi. M di petèt sa pa fè w plezi paske ou pa t ap kontan moun joure pitit ou kokobe. Ou konprann? Tout manman sansib pou pitit. Nou ka gen tout pwoblèm nan rezo byen ke nou pa gen pwoblèm. Dayè tout moun konnen nan social, m toujou di sa mwen menm. Nan live mwen dèfwa m gen dwa monte m di jodi an, oh krèm Blondedy pa bon. Se pa vre tout moun konnen krèm Blondedy bon. Dayè kò pa pete, kò pa gen kote k chire ladann. Tout moun ka gen vergeture, mwen menm mwen gen vergeture. Tout moun, si w ap pase krèm pou dèzane, w ap gen vergeture. Vergeture lan li pa kò pete. Mwen menm mwen konn di l pou m atake w. Se fason sa pou m eseye fè w mal mete nan tèt mwen ke Stéphanie vin joure m akoz de ou. Epi m di, you know one thing, m ap retire bagay sa sou konsyans mwen. Pa di oh, moun k ap di oh yo, moun ki egri, m konnen sa deranje nou, se menm jan jodi an nou fè moun rele ap joure m. Wi, tout moun konnen nan rezo a, blogè yo koupe pati sa, krèm Blondedy an bon. Paske mwen menm, mwen konn Blondedy pou dèzane, depi lè m timoun.